moun k ap swiv HaitianComedy.com. Nou salye w grandyozman e sesi pou emisyon sa ki gen pou l kòmanse. Avant tout, c'est un coup d'essai pour aujourd'hui. Mais quand même avec vous, votre serviteur de toujours, le comédien Mérilis, kote ke n ap jwenn anpil bèl distraksyon sou HaitianComedy.com. Toujou reste branche e ou menm ki gen kèlkeswa nenpòt sa w ta vle advertise tou, ou mèt vin jwenn avèk nou nan comedyhaitian.com. Ou menm ki gen biznis ou ki ta renmen advertise li, okontrè sa se espesyalite pa nou menm nan HaitianComedy.com. Bon, kote n ap jwenn anpil distraksyon tankou m di ou, jodi a ou gen mwen menm avèk ou, demen w ap gen lòt, w ap gen tan dot lòt aktè k ap vini, k ap vin pèfòme pou ou, pou satisfè ou, pou ba w tout anpil ti distraksyon ke w ta gen bezwen sou HaitianComedy.com. Bon, pou jounen jodi a nou pral kòmanse, men jis avan de kòmanse, m genyen grann mwen ki malad Ayiti, fòk m al rele l, fodrè ke m al achte yon kat telefòn pou m rele granmè m Ayiti, paske granmoun nan malad, ou konnen, avan tou, ou oblije, bon. Si m pa manti, yo k ap rele la kounye a la. Ou wè sa? Alo? Enhen. Wi, wi, apèn kounye a m ta pral rele nou la wi. Enhen, kòman grann ye? Kisa grann mouri? Oh mon Dieu, tande, tande, èske ou wè kounye a m pral al rele la wi. Mezanmi oh, èske ou wè, èske ou wè? Ebyen tande non, kòm ou konnen m fèk vini la kounye a la, okontrè sa apèn m gen yon ti djòb m pral fè la avèk HaitianComedy.com nan la. Ou wè, m poko menm ka touche, se jis lòt mwa m ap touche la, m pa gen, men tande, m pa ka vini, m pap gen kòb m achte tikè, ni m pa ka voye tou non. M pa gen anyen, m pa ka voye tou. Èske ou, an, enhen. Non, m pa ka vini, ni m pa ka voye tou. Enben oke, men kisa m ta fè? Bon, se grann mwen li ye, m te byen renmen grann mwen vre. Si m te la, nou ta mete grann nan tou devan m. But, bon, men kounye a grann pa la, sa n ap fè? Enben nou mèt mete grann nan tou dèyè m, pase m p ap ka voye, ni m p ap ka vini kounye a. Enben oke. Wi.